Ok. Jodi a nou pral pale de Business 101. Business 101. M ap kòmanse ak seri videyo sa yo pou m enfòme nou tout sou paj sa. Kòman w ka kòmanse yon biznis online? Paske gen twòp moun deyò a la k ap montre moun kijan pou fè biznis online. Tout moun nèt. Kijan pou vann sou Amazon, kijan pou vann sou eBay, kijan pou vann sou Facebook, etc, etc. Tout moun. Men, mwen m gen anviwon 10 an deksperyans depi m ap vann online, m poko janm tande yon moun ki pale de vrèman kijan yon moun ka fè biznis online. Paske gen yon seri de platfòm, m pa pral di ki mekoni oubyen ki enkoni, men ki trè pwisan, ke nan kominote pa n nan m wè moun yo, m pa janm tande okenn moun pale de yo. Pa egzanp, ou gen StockX, Goat, Poshmark, Mercari. Platfòm sa yo se de gran, gran platfòm nan domèn e-commerce la. Grailed. Pa egzanp, lè w fin pran Amazon, and the second place you find eBay. The third place, an twazyèm pozisyon, w ap jwenn yon platfòm tankou, pa egzanp, Grailed or Mercari, oubyen nan domèn sneaker and brand trust, StockX, gwo tonton platfòm. Well, ou pa janm tande okenn nan kominote pa n nan, I mean, an kreyòl, ou pa tande yo pale de biznis sa yo. Se plis Amazon, Amazon, Amazon. Se Amazon se pi gran, se pi gwo a. Men chaje lòt kote ankò. Epi pa bliye Amazon tou, gen de kondisyon. Anpil, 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 anpil prensip Amazon. Ou pa ka fè erè. Nenpòt ti erè nan Amazon, you out. So, mwen vin fè seri videyo pa m yo, pou m pale avè nou, pou m gide nou nan domèn sa yo, m pa pral di ki inyore, men ki pratikman mekoni pa kominote pa nou. Donk, jodi a m te jis vle entwodui e pale de jan de platfòm sa yo fè konnen yo la, yo egziste. Nou menm pou nou konnen ke se pa sèlman eBay e Amazon ki egziste, yon moun ka fè biznis online, oubyen Shopify. Chaje lòt. Donk, n ap kòmanse seri sekans videyo sa yo. Donk, yon moun ou ka toujou abòne, paske mwen menm, m fè biznis online. It's for free. Everything, tout sa m pral di, m p ap rive yon lè m pral vin di w subscribe, I mean, not subscribe, no, click on the link, m ap fè yon klas, m pa gen klas. I'm just gonna share my experience, you know. M ap jis pataje eksperyans mwen avèk moun, paske m gen pratikman 5 an depi m ap vann nan sou modèl platfòm sa yo. So, n ap fè plizyè epizòd. N ap mande w sèlman abòne ak chanèl la. Swiv nou, paske n ap gen pou n lage plizyè epizòd chak jou sou domèn sa. Paske m fini pa reyalize kominote nou an, we just followers, we just follow others. We copy people. Nou kopye lòt moun, egzakteman sa y ap fè a, se sa. Gen de bagay ki, it's more than that. Gen plis, I mean, gen de bagay ki gen dwa adapte a yon moun, li pa adapte a yon lòt. Donk, tout moun pa ka yon sèl platfòm tout moun konnen. Depi w di e-commerce, yo di w Amazon. That's not true. It's 100 others. Chaje lòt. Depi yo di w e-commerce, li pa ka sèlman Amazon. Chaje lòt kote. So, n ap vini nou menm, nou vin la, trè respektye, nou vin respekte nou. Nou vini, n ap gen pou n pale w de tout lòt platfòm yo. Kijan ou kapab vann sou yo. N ap kòmanse pa Poshmark, n ap pran Depop, n ap pran Grailed, n ap pran Mercari, Goat, StockX, etc, etc. So, ret branche, n ap gen pou n drop first video. One video every other day, ou di mwens every week. It's depend. I mean, depend. So, yeah. Well, thank you for watching. Mèsi chak moun ki t ap gade e n espere ou abòne a chanèl sa, because I'm new here and m ta renmen plis moun gade, piske gen tout moun ap fè tout bagay sou entènèt la. Well, what you gonna do? If you can share your knowledge and pataje konesans ou a lòt moun, why not? Fòk ou fè l. Epi tou, gen anpil lòt domèn n ap gen pou nou pataje avèk tout moun nèt. Donk, ou menm si w t ap gade videyo sa, this face is new, this guy is new. My name is NJR, New Jersey. Non, pa New Jersey. Normil, Ayisyen. Jan m di l la, m ap tann tout moun nèt sou chanèl la. Mèsi anpil. N ap wè nan pwochen videyo a, kote nou pral pale de pratikman Poshmark.